So nan yon live, Darlene Desca fè anpil deklarasyon. Men yon deklarasyon, well, two, yon deklarasyon ki frape rezo a anpil, se lè l di konsa, vwa Annie pa mache byen oubyen pa anrejistre byen sou mizik Roody Roodboy la. Anpil moun fache. Premyeman, mwen renmen Zile. E mwen renmen Annie Allen. Tout moun ki konnen, y'all know that's my girl. Mwen renmen Annie. Ok? Ok, premyeman, Dede gen dwa pou yon opinyon. Nou pa ka fache pou sa. But, men sa mwen gen pwoblèm avè l la. Tout moun ap vibe sou mizik lan, tout moun renmen mizik lan. Oh my gosh, pou mwen menm se yon gòl. Ou deside al nan live, ou di konsa ke Annie k ap mennen, Annie sou rezo a, ou renmen sa Annie ap fè, epi tou ou di konsa, well, listen, tande, écoute. Mizik lan li lage avèk Roody Roodboy lan, si se mwen menm m pa t ap fè l konsa, m t ap fè l diferan, more softly, m pa t ap lay vokal yo konsa. Nan yon moman kote ou konnen zanmi pa w la sot suffer a lot sou rezo a, li kòmanse ap, you know, moman an se pou li, te gen opportunity pou ka rele l nan telefòn, di, look, look, listen. No. Ou konn sa w t ap fè a. No. And then Darlene Desca pale de HMI lan. Sa li mwen vrèman renmen because you bringing awareness sou sa. Darlene di konsa ke gen anpil fanm nan industry an, avan yo reyalize rèv yo, yo kouche avèk anpil moun, anpil moun pase sou yo. Li ba l anpil enfòmasyon. E mwen kwè sa Darlene Desca di an, li bringing awareness sou li. You know, l ap di konsa ke, ok, fine, pou nouvo jenerasyon an k ap vini, fè atansyon, m pa wè l di anyen nan sa. But afè Annie an, sa pa t gen plas li la. Anyways, pa bliye pou nou ka abone, pataje, like and subscribe. M ap wè nou nan yon lòt videyo. Se Daphne. Pase yon bòn jounen. Mwen renmen nou. Bye.